Rashford te mèt fè sa l vle lòt ane m pa bezwen misye nan ekip mwen. M pa bezwen misye nan ekip mwen. Se ti gòl kou fran w fè la jodi an la, mwen se tèt mwen pral pati m ap di w Rashford fò e bagay sa. Non monchè. Gen de gòl nèg pa rate men. Gen de gòl misye fè sa plizyè fwa nan Lig dè Chanpyon li fè sa ankò jodi an mesye. Misye te mèt fè sa l vle m pa bezwen misye nan ekip mwen mesye. M pa bezwen misye nan ekip mwen. Vin avèk yon lòt elye goch man. M pa konnen Real Madrid pou Real Madrid vann Vinicius li kite l vin nan Barcelone. Oswa m pa konnen pou Barcelone pran Doku. Si Barcelone ta pran Doku li ta fè l vin nan ekip sa monchè. Barcelone t ap vrèman bon men Rashford ah Rashford banm kè plen. Yo, kòman yon jwè foutbòl, menm mwen menm ki sòt nan foutbòl, gen de gòl m ap rate. Gen de gòl m pa ka rate menm monchè. Men m gen enpresyon se Rashford ki jwenn boul ou wè ke Olmo fè pou Ferran Torres kapab fè gòl la. Se Rashford, li rate l wi frè m. Ah! Se yon nèg ki gen vitès, men pandan se tan li trè rapid, men nan moman ou bezwen vitès la, se pa lè l fè l. Li fè l lè yo pa bezwen l. Men lè yo bezwen l lan ou pa ka jwenn li. Rashford ou mèt fè sa w vle, ou mèt ale nan ekip. M pa bezwen w. M pa konnen, fanatik Barcelone di m non, èske nou vle Rashford rete nan ekip lan? Oubyen pou Barcelone kanpe kontra l te genyen an, pou l pa bezwen achte l nan men Manchester United? M ap tann avi pa w nan kòmantè.